Gen de bagay ou konn ap gade sou Instagram, frè m, bagay yo jan yo bèl, men. Se de bèl ti fanm, papa. Men gade, gade, gade yon foto Kalensè. E talè, talè, fanm sa rèd, fanm sa rèd. Talè, talè, m pral montre w foto Kalensè. Sè o. Misye son nèg klasik amò wi. Men. Yo baz, wè foto sa, m garanti w baz, Kalensè tonnè kraze m li pa benyen. Misye dwòl vre papa. Bagay m rayi lè nèg fè m papa. Nèg la pa renmen benyen ou pa renmen benyen. W ap kritike nèg la ki pa benyen. Kiyès ki pa renmen benyen? Ou menm monchè. Wè baz, yon riles ret yon riles. Tande, e pa mwen ki pa renmen benyen. Sa e pa pou di MC sa k ap vin la. Sa l ye la mesye? Yo, a misye di m pa renmen benyen, yon real nigga tankou m, misye di pa renmen. Men sa m di a e bon bagay m konnen m Sa vle di, se kleren n sot bwè ki fè n ap radote bagay fo sa yo la mesye? Se konsa moun bwè kleren menn, yo bay verite nèg ap vin di moun bwè kleren. Yo sa, se pou m ap pran, m gentan konnen se yon real nigga, e pa benyen domèn misye. Ok, ok, ok mesye, m konnen. Yo, ok, te m esplike nou mesye, mwen menm, se yon nèg m tèlman renmen benyen mesye. Ou wè maten pou m al lekòl, kòm nou konnen se bagay glase manman m ap vann. Nou konn sa. Bagay manman bagay 3 blòk glas l achte pou bagay byen glase. Bagay byen glase. M konn bwè lòt bò a. Wi. Se nan frizè a m tire dlo m benyen. Oh!